qui marque mon esprit. Apot Jan nan predikasyon l, li gon bagay li pa janm sispann repete, ki vrèman atire atansyon m: Repentez-vous, car le royaume des cieux est proche. Dans la prédication de Jean. E sa pa rete la sèlman. Menm Jezi, lòske l ap preche, li gon grenn bagay ke l toujou di: Repentez-vous, car le royaume de Dieu est proche. Sa vle fè m konprann, il y a quelque chose de nouvelle ke nou menm nou dwe aprann. Au-delà de l'évangile du salut, il y a ce qu'on appelle l'évangile du royaume. Wayòm, an anglè, li vini de yon mo ki se kingdom. Pale de kingdom, li reparti de de mo ki se king epi domain. Donk, lè w di king domain, sa vle di le domaine des rois. Jiska mentnan, li egziste yon wayòm ki se Wayòm Ini. Vous savez que rèn Angletè la, resamman, li sot mouri. Ki etid legliz fè pa rapò avèk yon rèn depi listwa ki egzèse son règne pandan 70 ans? Et vous savez déjà, la captivité d'Israël, konbyen l te dire? 70 ans an Babilòn. E lòske rèn nan mouri, gen yon akansyèl ki parèt. E lòske yo fè yon etid, yo pran tout rad ke rèn nan mete, yo mete yo ansanm, li bay koulè lakansyèl. Et si je vous demande quelle est la couleur de Dieu, Dieu gen koulè akansyèl. Paske dans le livre d'Apocalypse chapitre 7, Jan di konsa, lòske m gade sou twòn nan, li pa ka defini moun li wè a. Li di li wè twòn nan antoure pa yon akansyèl. Mentnan, kisa sa vle di? Èske kisa sa vle di pou legliz? Kòman legliz li dwe prepare l pa rapò avèk sa? E se premye rèn ki pa ne prensès. Donk, pale de wayòm se kingdom. King se king, domaine du roi. Lorsqu'on parle de yon wayòm, yon wayòm gen yon ansanm de domèn ki akonpanye l. Chak peyi ke l domine sou yo, yo gen yon part de richesse qui revient à la couronne, men osi yo dwe fonksyone selon ansanm de sijè ke Wayòm Ini an li genyen. La Bible dit, lorsque Jean ap preche, Jean pa di, repentez-vous car le salut est proche. Men Jean di, repentez-vous car le royaume de Dieu est proche. E lòske Jezi ap priye, li di nou, lè n ap priye, men kòman pou nou priye. Notre Père qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Apre sa, kisa l di ankò? Sur la terre comme au ciel. Vèsyon anglèz la pa di que ton règne vienne. May your kingdom come. Sa vle di ke wayòm ou li vin sou tè a. Sa vle di, se pou wayòm Bondye etabli sou tè a, e lè l etabli sou tè a, li dwe afekte plizyè domèn. Paske m di w kingdom se domaine du roi. Lòske rèy Bondye vin sou latè, rèy Bondye pa dwe sèlman rete nan domèn sali. Rèy Bondye pa ta sèlman m ap prepare w pou w al nan syèl. Men rèy Bondye, pandan w ap prepare w pou w al nan syèl, w ap prepare pou w fè yon enpak ekonomik. W ap prepare pou w fè yon enpak politik. W ap prepare pou w fè yon enpak syantifik. Sa vle di, nou dwe preche yon levanjil kote nou ap enpakte tout domèn sou latè. E se sa k mete peyi nou an nan sa l ye a. Yo ansenye kretyen yo sèlman priye pou al nan syèl. Pou otan, lòske Ayiti afekte, legliz afekte osi. Nou dwe annafè avèk des races des hommes de Dieu k ap preche w levanjil di wayòm. Se yon levanjil, nanm ou prè pou al nan syèl, se vre. Men, ou dwe fè manifeste le domaine de Dieu sur la terre. Se pa tout moun k ap tonbe sou onksyon k ap vin pran mikwo a pou l preche menm jan avè m. Gen moun ou fin resevwa onksyon an, ou resevwa yon gras, tout lajan ou manyen l miltipliye an centuple. Sa vle di ou gen kapasite pou fè biznis. Yon revèy ki reyisi se lòske tout peyi a reveye. Sorry si se pa t sa w t anvi tande. Men nou p ap aprann nou pale an lang sèlman. N ap fè w pale an lang pou w bloke pwogram dyab la. Men osi n ap fè w manifeste wayòm nan tout kote w pase. Dayè, menm nou konn kontredi tèt nou. Nou toujou ap di nou se pitit wa. Epi otan lè n gade nou, nou pa sanble prensès vre. Piske nou pote levanjil di wayòm, nou genyen pou nou kapab afekte plizyè domèn nan sosyete a. Se la nou pral bezwen le mystère de l'infiltration. Paske pou detwi yon sistèm, n ap bezwen enfiltre de moun nan sistèm nan. Ou wè Ayiti, tout tan Ayiti, se toujou menm nèg sa yo k nan sistèm nan, sistèm nan ap toujou rejenere pou tèt li. Pou legliz chavire sistèm sa, kisa l dwe fè? Enfiltre dèzòm anndan sistèm. Gen de moun la e senatè ou ye. Gen de moun se minis ou ye. Minis spòtif ki la. Dye gentan wè yon grangou k pral tonbe sou pèp Izrayèl la. Se sèlman Ejip k ap gen manje. Pou Bondye prezève pèp Izrayèl la, ou konn kisa l fè? Li enfiltre yon moun nan sistèm nan. Bondye voye Jozèf an premye, avèk favè Bondye sou li. Labib di, lòske Jozèf parèt ann Ejip, la favè de Dye akonpanye l. E li jwenn nan zye Potifa gras e favè. E li etabli l sou tout sa ke l te posede. Bondye antre Jozèf anndan sistèm nan. E lòske l fin antre Jozèf anndan sistèm nan, mentnan, Bondye pral vini avèk pèp la kounye a. Poukisa? Paske l gon moun nan sistèm nan. Legliz dwe enfiltre sistèm yo. Konbyen moun nou gen nan sistèm edikatif la? Leve osi dè antrepriz kretyen, zopital kretyen, dè medya kretyen. Nou p ap sèlman di w priye, men n ap di w fòme w. Lòske Bondye bezwen libere pèp Izrayèl la, li enfiltre Moyiz nan mitan yo. E sa pi rèd, li fè Moyiz grandi nan sistèm nan. W ap wè se li Bondye al itilize pou ranvèse sistèm Farawon. Gade ki sa k te rive sou le tan de rèn Estè. Si Estè pa t nan sistèm nan, edi a gentan pibliye pou detwi ras sa. Men piske gon moun anndan sistèm nan, li pwoteje l. Pou yo pa vote lwa masisi, fòk gen de kretyen nan sistèm nan. Pou yo pa vote lwa lesbyèn, fòk gen de kretyen nan sistèm nan. Pou yo pa vote lwa pedofili, fòk gen de kretyen nan sistèm nan. Pou yo pa vote lwa òm avèk bèt, fòk gen de kretyen nan sistèm nan. Yon jenerasyon ki revolisyone.